Salut tout moun, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Jan nou kapab wè la, se yon epis ke nou pral fè. Epis sa li bon anpil pou moun ki pa manje magi. Pou nou fè epis lan, nou kapab wè la mwen gen pèsi, mwen gen zonyon, mwen gen lay, mwen gen pwavon wouj, pwavon vè, mwen gen pwawo, epi mwen gen seleri, mwen gen jenjanm. Ok? Li vrèman bon anpil. Si w gen epis sa lakay ou, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou anyen ankò pou fè manje. L ap ba w manje a nòmal, jan w bezwen l lan, ou pa bezwen itilize magi. Nou konnen magi pa twò bon pou sante. Ok? La, nou ap ajoute pèsi nou an nan blender nou pou nou kapab. N ap ajoute tout sa nou wè nou gen la yo. N ap ajoute yo pou nou kapab al blender. Men nou p ap mete tout paske blender nou an piti. Ok. Sa se lay nou. La nou gen jenjanm nou. Kounya la nou ap ajoute yon ti paprika ladan. Epi yon ti sèl. Epi nou pral ajoute lwil pou nou kapab blende li. N ap ajoute lwil. Ok, kounya nou fin ajoute lwil nou. N ap bouche li pou nou kapab blende li. E la nou gen epis nou an ki fin blende. La kounya nou pral ajoute li nan veso a. Nan veso nou pral mete l la, m ajoute yon ti lwil anba veso a pou nou kapab ajoute epis nou an. Kounya la n ap mete epis nou an. Ok, mwen ba w garanti avèk epis sa w ap bliye si bagay ki rele magi a egziste. Tèlman li bon. Vrèman bon. Ok. Se epis sa nou te vin prepare ansanm. M ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki pataje, ki kòmante, yon gran mèsi. Pa bliye tou lè w fin abòne, toujou peze ti klòch lan, mete l sou tout lan. A chak fwa m poste yon videyo, w ap kapab jwenn li. Ok? Se epis sa ke nou te vin prepare ansanm. M ap di mèsi a chak moun ki pral gade videyo sa jiska lafen. N ap rankontre nan yon lòt videyo. À la prochaine. Ciao, ciao. Je vous aime.